Dans ce nouveau segment que nous nous proposons de vous présenter de temps à autre à ces émissions Téléimage, nous allons parler d'Haïti et des différents aspects de ce pays, opportunités ke peyi sa a ka genyen pou l fè biznis, pou l devlope, epi kèk pwoblèm ke se nan aspè politik, sosyal, menm kiltirèl, pwoblèm ke peyi sa ap fè fas avè l. N ap pale de aspè pozitif, aspè negatif, e sètènman n ap sène kesyon an avèk anpil ouvèti despri, avèk respè pou sa ke n ap fè kòm metye, e evidaman avèk respè pou peyi sa ke nou renmen anpil. Donk nou gen plezi jounen jodi a nan segman sa a rankontre avèk doktè Jean Palem Mathurin ki pral pale nou de yon aspè trè enpòtan devlopman nan peyi a, devlopman endistriyèl, devlopman touristik nan peyi a, e fwa sa a pozisyonman li, ou di mwens sib jewografik anndan peyi a, se vil Fò Libète. Fò Libète reprezante anpil pou peyi a. Fò Libète, si n pa t konn sa, se yon zòn ki ta kapab devlope peyi a, pèmèt ke Ayiti devlope, fè anpil kòb nan plizyè domèn. Nou pral tande de doktè Jean Palem Mathurin ki pral pale de Fò Libète e yon gwo pwojè ki te deja sou pye avèk òganizasyon entènasyonal yo pou yo devlope zòn sa a. Pwojè pa rive fèt paske tou senpleman, yon ansyen, m pa vle di sitwayen, bon, anfen, yon ansyen premye sitwayen di peyi, yon ansyen prezidan deside ke pou enterè pèsonèl li, li bloke pwojè a. Nou pa konn kiyès li ye, nou pral wè kisa ki te genyen nan Fò Libète nan kesyon sa a. Yo doktè Jean Palem Mathurin, ann swiv, swiv li ak anpil enterè pou n konnen, paske mesye sa a gen konesans, e l deside mete konesans li, eben, a dispozisyon peyi a, e nou menm, nou di l mèsi pou sa, paske l pèmèt nou reyalize segman sa ansanm avè l. Il s'agit du docteur Jean Palem Mathurin. On va parler aujourd'hui de Fort Liberté, opportunité de développement et malheureusement, projet échoué, projet qui n'a pas été réalisé dans cette zone du Nord et particulièrement dans la ville de Fort Liberté. On écoute ensemble le docteur Jean Palem Mathurin. Mwen se doktè Jean Palem Mathurin, se yon enjenyè agwonòm de fòmasyon, yon doktè an syans ekonomik e yon postdok an entèlijans ekonomik e estratejik, yon pwofesè dè inivèsite tou, e se yon ekspè nan kesyon devlòpman ekonomik e nan se diferant konpozant. Se ayisyen, m sot Okay, nan depatman di Sid Dayiti, e mwen ap travay anndan peyi Dayiti, tankou diferant lòt kote sou planèt la, ki bezwen konpetans mwen. Fò Libète se yon fò ki rich an istwa. Donk, se pa pa aza ke li pote non de Fò Libète. Donk, se yon fò ki te konstwi pa Fransè yo, du temps de la colonie. E o moman de, à la fin de la guerre de l'indépendance, se nan fò ki anndan bè Fò Libète a ke akt dendepandans peyi a ekri e siyen. E sa ki pi bèl, se ke bè de Fò Libète a an li menm, e fò a sitiye a lantre de bè a, e bè a li anndan bè de Mansenny. Donk, Fò Libète e bè de Fò Libète sitiye yo nan depatman di Nòdès de la République d'Haïti, e donk yo a la fwontyè de la République dominicaine. E Fò Libète, an patikilye, bè Fò Libète a, te sanse e fè pati entegrant de konsèp de pwojè de devlòpman de pak endistriyèl Karakòl la. Dans la mesure où fè pwojè pak endistriyèl Karakòl e te enplike, oubyen li te dwe genyen akonpanye li, yon ansanm dotre pwojè pou ka pèmèt rejyon nò Dayiti a, an jeneral, angaje l nan yon pwosesis de devlòpman entegre e endistri, sèvis e byen sosyo e echanj komèsyo ant Ayiti avèk le rès di mond. Donk, pak endistriyèl Karakòl la, lè l t ap enstale, gouvènman ameriken, sou administrasyon prezidan Obama, te mete a dispozisyon Dayiti yon montan danviwon 100 milyon de dola kòm kontribisyon pou kòmanse pwojè pò de Fò Libète. Paske pou mache avèk e pou pak la mache konvenableman, sa vle di ke fòk genyen apati de rejyon nò a yon kapasite de transpò ki pou pèmèt ekspòte pwodiksyon k ap sòti ann Ayiti yo, menm jan an tou k ap pèmèt rantre matyè premyè k ap vin transfòme nan pak endistriyèl. An se sans, fè pak endistriyèl Karakòl vin rann li endispansab pou l genyen yon enfrastrikti pòtyè k ka mache avèk li. E enfrastrikti pòtyè sa a, natirèlman, kote k te sanse resevwa l, se la zòn de Fort Liberté. Donk, notamman nan zòn bè de Fò Libète. E il se trouve ke, m t ap di w talè a, non sèlman se yon bè ki genyen, e ak fò a ki ladan li, nan rantre bè a, yon aspè trè istorik, fò a li la toujou, e nan rantre bè a, ki se yon bè ekstrèmeman pwofon, e ki fè an tèm de sifas, m ka di a tit de konparezon, bè de Fò Libète a, li fè 3 fwa bè La Havane nan. E moun ki konnen jewografi e ki konnen La Havane, kapital de Kiba, yo konnen ke la baie de La Havane, se le cœur de la capitale de La Havane. Donk, ou ka konprann ke devlòpman bè de Fò Libète, se yon bagay ki endispansab e ki kapab pèmèt ke li voye yon siyal an matyè de modènizasyon e de devlòpman nan rejyon nòdès la, nan nò la. Mentnan, pò sa a, se yon ekipman endispansab. E il se trouve que, en dépit de lajan ke etranje, e notamman gouvènman ameriken, te mete a dispozisyon Leta ayisyen, genyen de konplo ki fèt kont pwojè pou pò endistri, pò Fò Libète a fèt. Pwojè sa yo, gen ladan l ki gen de konplo entènasyonal dèyè li, an patikilye pou fè pwojè sa a, gen de etid syantifik ki te dwe fèt an tèm denpak anviwònmantal. Nou konprann ke genyen de maldòn ki fèt nan etid enpak sa yo, paske kòman w ka aksepte ke yon peyi tankou Ayiti, kote ke moun pa manje sèpan, moun pa manje koulèv, Ayisyen pa manje mabouya, Ayisyen gon kantite bèt ke yo pa manje, reptil ke yo pa manje. E etid yo di ke yo pap ka fè pò la nan Fò Libète, paske yo konstate ke o laj de Fò Libète e de bè a, yo wè ke genyen de ti sèpan de mè ki, sa vle di sèpan de mè ki andemik a zòn sa a. Ò, se manti, mansonj, paske menm sèpan de mè sa yo, ou jwenn yo o Bahamas, ou jwenn yo menm la o laj de Florid, ou jwenn yo a Turk and Caicos, ou jwenn yo yon pakèt kote nan rejyon Karayib la. Donk sa se yon fo pwoblèm li ye pou yo evite ke kot nò Dayiti, e notamman Fò Libète, pa genyen enstalasyon pòtyè sa. Dezyèm lòt gwo konplo ke yo fè sou pwojè a pou anpeche l fèt, le Programme des Nations Unies pour l'Environnement deklare ke l ap fè yon kowoperasyon teknik avèk Ayiti pou pèmèt li devlope yon pwogram ki rele 3B, 3 bè, e bè di Kap, bè de Limonad e bè de Fò Libète, pou yo ka fè devlòpman touristik, ekotouristik, eksetera, e pwoteje ekosistèm maren, e pwoteje ekosistèm terès e forestye, eksetera. Ankò yon fwa, de 2011 e a nos jours, pa gen okenn manifestasyon reyèl de okenn pwojè de la sòt ki t ap fèt vre. E k an tèm de retonbe pou popilasyon nan zòn sa a, okenn demach konsa pa janm rive materyalize. De fèt, peyizan ki pa jwenn travay nan pak endistriyèl Karakòl, ki pa jwenn tè pou yo pwodui danre e sifizamman, peyizan sa yo kontinye ap koupe bwa ki nan sanse se bwa mangwòv yo ki nan zòn nan, ki ta kapab pèmèt ke ou kontinye pwoteje e koro yo, e di koray ki nan fon lanmè yo, e dlo, fuit dlo, e pou pa al polye lanmè a, men egalman, e yo kontinye ap koupe bwa sa yo pou yo peche nan espas la, oubyen pou yo vann bwa a bay moun k ap fè repasaj de lenj oubyen boulanjri, e egalman pou yo fè chabon oubyen pou yo konstwi kay. Donk, sa vle di ke yo pa fè pò a sou de fo pretèks. E dènye kouk pou tiye koukou a, Prezidan Michel Martelly, eli prezidan Dayiti, Repiblik Dominikèn envite l pou yo dekore l de la médaille de l'ordre Duarte, e ki se pi gwo distenksyon ke otorite dominikèn yo kapab desène bay yon moun. Yo desène l pou la premyè fwa bay chèf deta ayisyen sa a, Michel Martelly. An kontrepati, lè misye fin resevwa distenksyon an, misye deklare ke pa gen pò k ap fèt nan Fò Libète e ke si gen yon pò k pou ta fèt, l ap fèt nan Manzanillo lan, men bò kote dominiken e ke pò sa a la yon pò binasyonal. Sa Ayisyen dwe konprann nan reyalite sa a, se ke enfrastrikti de tip pò, ayewopò, wout, pak endistriyèl, enfrastrikti irigasyon, inivèsite, lopital. Bagay sa yo, se de byen piblik esansyèl ki pou striktire peyi a, pou bay moun byennèt, pou bay moun opòtinite, pou bay moun lasante, e ki pou pèmèt ke peyi modènize, pou peyi a devlope. Il se trouve que lè yon chèf deta, lè yon prezidan deklare ke enfrastrikti, alò ke lajan an, yo ban nou l deja, yo mete l a dispozisyon n. Yo prefere kite lajan an pèdi, e yo di ke si gen, prezidan Martelly di si pò sa a, si pou l ta fèt, se bò kote Repiblik Dominikèn. E m panse si n al chache nan medya yo, n ap tann tout repòtaj ki fèt sou lè mesye Michel Martelly resevwa meday lwalte a, deklarasyon sa a ke l fè a, li tiye pwojè pò de Fort Liberté. E fò n konprann ke la Repiblik Dominikèn gen 2 gran pò entènasyono ki deja an fonksyonman. Li gen yon pò ki a Puerto Plata, nan o nò de la Repiblik Dominikèn, e li gen pò de Caucedo ki o sid de la Repiblik Dominikèn, pwòch de Santo Domingo, ki livre o komès entènasyono. E se sa k pral eksplike ke, jan w t ap mande m talè a, Valerio, poukisa k fè volim konntenè matyè premyè k ap rantre pou vin sèvi pak endistriyèl Karakòl, ou volim de konntenè k ap soti avèk pwodui fini nan pak endistriyèl Karakòl, poukisa k fè se pa nan yon pò ayisyen ke y ap pase? Poukisa k fè se de twa ti grenn konntenè k pase nan pò Kap Ayisyen? Se paske se pò dominiken yo ke komès sa a ap benefisye. E lè yon pò nan yon peyi, se pa matyè la yo sèlman l pote. Otomatikman ke w gen pò nan yon peyi, li fasilite trafik, li fasilite sikilasyon de byen e de sèvis, li bay anpil moun travay. Paske tout machandiz sa yo, se tèt kamyon dominiken ki pote yo pou vin Ayiti. E se tèt kamyon dominiken tou ki rantre an Ayiti vin chèche yo. Se non sèlman travay pou Dominiken, se envestisman pou Dominiken, se modènite pou Dominiken, se deviz pou Dominiken. Sa vle di ke nou gen yon movèz tradisyon an Ayiti pou ke se pou peyi etranje pou n ap travay, pou nou voye byennèt la lakay yo, epi pou nou kite moun lakay nou nan salte e nan mizè. Donk sa vle di se kòmsi se yon peyi kote ke dirijan yo pa renmen bèl bagay. Yo pa renmen gwo bagay. Yo pa renmen bagay ki byen fèt. Ki avantaj ki sa ta genyen si rejyon nòdwès, rejyon nò Dayiti, espesyalman otou de la baie de Fort Liberté, pou ta genyen yon enfrastrikti pòtyè de anvègi pwojè ke nou t ap reflechi sou li, e notamman ke Ameriken yo te mete 100 milyon dola ameriken pou ede nou fè pwojè sa a. Baie de Fort Liberté a pa gen pwoblèm nan kèlkeswa kote ou ta vle ladan l pou fè pò sa a, pou ta fè l. Paske se yon bè anndan yon bè. E di se youn nan bè ki mye pwoteje sou tout pati nò peyi a. E dlo ladan l ekstrèmeman pwofon. Donk li pa gen oken pwoblèm pou ke nenpòt navir de dimansyon pòs-Panamax kapab, avèk enfrastrikti pòtyè sa a nan bè de Fò Libète a, pa gen okenn tay de navir ki pa kapab kanpe la, ki pa kapab arete yo la pou depoze machandiz, echanje machandiz. Lè m ap di w ke l ka fèt la, li ka fèt anndan bè a, li ka fèt pa devan bè a, paske m di w bè a se yon bè ki anndan yon lòt bè. Donk se yon bè ki ipè pwoteje. E andeyò de bè a, pwofondè lamè a, sou 100 mèt ou mache pou sot sou rivaj la pou rive nan fon lamè a, se nan yon fon w tonbe de plis de 100 mèt de pwofondè. Sa vle di pa gen navir ki p ap kanpe la fasilman. Se pa yon pò k ap koute w twòp kòb non pli pou ta fè l. Ekipman yo pral koute kòb. Sa k ap pase se ke se yon, jeneralman moun ap, fò moun yo fouye pou yo fè pò yo. Nan ka pa Ayiti a, se konble pou konble. Nan zòn Fò Libète a. Se charye w ap charye tè, wòch nan zòn nan pou ranpli, pou kapab ranpli dlo pou fè tè a. Paske dlo a tèlman pwofon. Mentnan kounye an, si ou gen enfrastrikti pòtyè sa a nan zòn nan, enpak pozitif yon enfrastrikti pòtyè konsa ka genyen, premye bagay lan, se ke di moman ke w gen yon gran pò de dimansyon entènasyonal sa a yo, otomatikman ou gen yon kantite enstalasyon endistriyèl k ap mande pou yo vin enstale tou nan menm zòn sa a. Dezyèm gwo enpak ke l ap genyen, se ke apwovizyonman Ayiti, sa vle di antre matyè ann Ayiti e sòti pwodui fini ann Ayiti, oubyen soti matyè ann Ayiti, ap vini meyè mache. Paske volim de transpò k ap rive sou Ayiti a ap tèlman enpòtan pou l, e nan tranzit y ap pase. Donk, lè bato a kanpe pou l depoze yon kontenè de machandiz ann Ayiti, pri kontenè machandiz ki pral Ayiti a, li prèske neglijab. A tit ilistratif, jodi a, yon kontenè de tisi k ap soti an Chin pou l vin ann Ayiti, se yon bagay ki koute antre 5 Antre 3 e 6 mil dola ameriken. Tandi ke si w genyen enfrastrikti pòtyè sa a ki enstale, de dimansyon sa a ki enstale sou kot nò Dayiti, e k ap pèmèt ke genyen tranzit e de trafik entènasyonal la ki pase pa Ayiti, apati de se moman la, enben, kontenè sa yo, pri yo kapab mwens ke 1000 dola. Donk, men kounye an, yon bagay pou nou konprann, se ke tout moun ap di ke an Ayiti, yo pa peye ouvriye ase. Youn nan twazyèm enpak gen enfrastrikti bay, se ke lòske enfrastrikti w bon, enben, pèsonèl ou a ap mye fòme tou. Lè pèsonèl ou, mendèv ou a mye enfòme, elektrisite de kalite an plas, dlo de kalite an plas, trafik transpò terès de bòn kalite, otomatikman, valè de travay, valè a lè de travay mendèv ou a ogmante. Men moun k ap vin envesti nan peyi a tou, yo pa gen pwoblèm pou yo peye meyè salè, paske se pa sou mendèv la pou yo tire tout defisyans ki genyen yo. Jodi a, jan y ap mennen Ayiti, fè ke anpil moun k ap vin travay ann Ayiti, yo blije vin dèyè moun a ba salè, paske enfrastrikti nou tèlman defisyant, politik piblik ki pou ankadre sektè pwodiksyon pa la. Donk, lè yon moun vin envesti ann Ayiti, se kòmsi li di w, li pran le pli gran risk pou l envesti ann Ayiti. Donk, an kontrepati, se ti pwofi l ka fè a, se sou mendèv la. Sa vle di, kèlkepa, egzanp de pò de Fò Libète, ke sèten enterè mal entansyone e sèten zak de movè gouvèneman, de movè prezidan, paske la a se yon ka kote ke se yon prezidan ki pran yon desizyon kont Ayiti. Se pa yon nenpòt moun ki fè sa. Se ke lòske se prezidan Martelly ki di Fò Libète pa bezwen pò sa, sa vle di Ayiti pa bezwen enfrastrikti pòtyè sa, sa vle di li vle kondane yon tout yon pati nan Ayiti pou ke li pa genyen enfrastrikti ki pou fasilite devlòpman ekonomik li, ki pou fasilite modènizasyon peyi a e ki pou fasilite kreyasyon opòtinite travay ki pou mye peye pou Ayisyen yo. Donk, bagay sa yo pa rete san konsekans. E fò nou konprann ke lefèt ke Ayiti pa genyen pò sa a nan zòn nò la, gon pakèt envestisman ki ta dwe rantre ann Ayiti ki pa ka rive ann Ayiti. E lè pa gen envestisman k ap fèt nan yon peyi, l ap difisil pou modènize l. E lè pa gen envestisman k ap fèt nan yon peyi, l ap difisil pou jenès peyi a ret ladan l. E youn nan konsekans negativ ke lefèt ke nou pa ekipe genyen, enben w pran kantite jenn gason, jenn fi ki fin fè filo, ki fin fè ekòl pwofesyonèl, ki fè inivèsite, ki non sèlman se swat motosiklèt y ap woule, y ap achte pou yo fè taksi moto nan lari a, oubyen yo vann sa paran yo genyen pou yo pati al Chili, pou yo pati al Brezil, pou yo pati al chèche travay lòt kote. Donk, se sa yo wi, lè konsekans ki genyen lòske ou wè dirijan yo pa fè, pa asime responsablite yo. Lòske nou pran met nan tèt peyi a, de moun ki pa gen okenn konpreyansyon de kòman yon sosyete òganize, paske bi Leta, lè w pran de moun ou met nan tèt Leta, wòl moun, bi yon Leta se rann byennèt a sitwayen l, rann sekirite a sitwayen l. Donk lè w pran de moun ou met nan tèt Leta, e ke moun sa yo pa kapab fè Leta a pwodui byennèt pou sitwayen yo, kreye opòtinite pou sitwayen an, ofri sitwayen an sekirite, bay sitwayen an anvi de viv nan peyi l, enben, sitwayen sa yo, dirijan sa yo nou mete yo, se detwi yo detwi Leta. Jodi a, Ayiti an fayit, malerezman. E fayit Ayiti a, se fayit dabò de dirijan l yo. Se fayit de responsab ekonomik li yo. Se fayit de responsab politik li yo. Donk, sa yo, se pa de bagay pou peyi a kontinye ap naje ladan yo. Gen de chwa ke peyi a fè ki koute nou chè e ki ka kontinye koute peyi a trè chè. Pa egzanp, si nan kondisyon rejyon Nò la, avèk yon pò, yon enfrastrikti pòtyè konsa, li ta dwe, tankou anglè a di, se yon rejyon ki ta dwe ap booming an tèm de kantite e bèl kay ou t ap wè ki t ap gentan konstwi nan rejyon sa a, nouvèl antrepriz ki t ap gentan enstale nan rejyon sa a, kantite moun ki t ap vini avèk nouvo modèl de biznis, de bagay pwòp pou nan rejyon sa a. Kijan le Nò, le Cap Haïtien e vil ki otou di Nò yo t ap gentan transfòme. Kantite nouvo, nouvèl afè ki t ap la. Pò sa a t ap kapab libere le port du Cap Haïtien pou pèmèt aske kounye an operasyon touristik t ap kapab mye fèt nan pò Cap Haïtien e nan vil du Cap Haïtien. Donk, Rejyon Nò Dayiti, se pa yon ti bagay ke li ye. Se yon pyès, se yon moso ekstrèmeman enpòtan. E se sa k fè, le jou ke yon moun tankou m ta an pozisyon pou mete an valè potansyèl ki genyen dans les régions d'Haïti, dont la région du Nord, li endispansab aske enfrastrikti de transpò pou entèkonekte rejyon du Nord la avèk les grands marchés de la région, nou pa kapab pèmèt nou pou nou pa ta fè sa. Paske fò w konprann, rejyon Nò la, li non sèlman genyen predispozisyon pou l fè e agrikilti e agwo-endistri, li gen posibilite pou l resevwa diferan tip dantrepriz dans les domaines d'assemblage technique et technologique, en plus de tekstil ke l ap fè la kounye a. Li gen posibilite pou ke l fè devlòpman touristik a grand echèl, paske nan zòn nò la, ou gen de sit menm otou de Fò Libète a, ou gen de sit ki ba w Bay View, ki ba w Lake View, ki ba w Mountain View, ki ba w Ocean View, ki ba w tout kalte view, dè lò ke ou monte a 5 mèt odesi de li, san ke w pa bezwen al nan montay. San konte, moun tankou nou, ki pran responsabilite deta, ki gen pouvwa de deside o non de leta, sa nou ka fè avèk rejyon sa a? Non sèlman le port, non sèlman fò nou konstwi pò de Fò Libète a, ki pou ouvè zòn nò a o komès mondyal la, paske pa bliye, otou de zòn nò Dayiti, sa vle di lè w gade zòn nò Dayiti, ki tèritwa a sitiye de lwès, de lès vè lwès, se o laj di nò ke ou genyen le Canal du Vent, ki se kanmenm la premyè wout de komès entènasyonal, kote ke tout bato ki pase sot an Ewòp pou yo ale an Azi, se, an travèsan pa le Canal de Panama, se o laj Dayiti ke y ap pase. Se plis de 60 pousan de komès mondyal la k ap pase o laj Dayiti. Pa yon 0,002 pousan nou pa pran ladan l. Mwen menm, Jean Palem Mathurin, m ta gen responsabilite deta pou m jere leta a, pou ke nou pa ka derive 2 a 3 pousan de komès mondyal la, ki se plizyè santèn de milya de dola ke w ap derive kòm operasyon pou mennen sou peyi a, ki pou antrene sikilasyon de lajan, arive de nouvèl bank e miltiplikasyon dopòtinite de travay kalifye pou Ayisyen, men an menm tan tou, de ogmante rantre resèt nan kès leta. Yon lòt egzanp ke m ap ba ou, aktyèlman la menm nan eta ti pò Kap Ayisyen an ye la, operatè k ap rantre avèk machandiz soti lòt kote pou yo rive nan pò Kap Ayisyen an, yon grenn bato de komodite tankou siman ou menm tankou diri k ap rantre avèk 15, 20 mil tòn nan pò Kap Ayisyen an, ki se ti bato. Se 350 mil dola ameriken yo oblije vèse bay leta, wi, bato sa yo, pou chak fwa yo rantre. Donk se pa yon ti jwèt. Dlo a, Bondye ba w richès la deja. Se kapasite pou nou mete enfrastrikti pòtyè a ki kapab pèmèt ke navi yo fon stop la a pou rechaje e rebalanse, redistribiye de pwodui. Paske si w pran yon gwo pò konntenè ki pral an Ewòp, tout lòt mache ki nan rejyon yo la a yo, gen de machandiz li pral oblije lage yon kote avan l kontinye fè wout li pou l al an Ewòp. Donk, lè Ayiti enstale nan o nò, nan zòn nò, oubyen nan nenpòt lòt kote otou de li menm, li ta vle enstale de tèl enfrastrikti, se biznis, opòtinite e plis lajan ke l ap ramne pou peyi a. Donk, nou pa gen okenn anyen a pèd pou nou pa atire biznis konsa vini. Men sa k pi bèl, se ke se yon peyi kote l sitiye a, lè moun ki konnen e ki ka chache biznis pou mennen ladan l, ki ka chache envestisman pou mennen ladan l, sa nou ta kapab fè avèk peyi sa a, se yon rèv. Dayè, peyi a se yon peyi de rèv ke l ye. Se yon peyi, an tèm de plaj sèlman. Wè, aktyèlman, le Royal Caribbean Cruise Line, ki se youn nan gwo operatè de kwazyè nan rejyon an, nou konnen se li k ap eksplwate le port de Labadie. Èske nou konnen pò Labadi, mwen menm Jean Palem Mathurin, mwen negosye, ede nan dosye sa a pou rive fè montaj la, pou pwojè sa a fèt. Men èske nou konnen ke Ayiti ka resevwa nenpòt 25 enstalasyon tankou Labadi a wi. E si nou konn kantite moun k ap mande, operatè touristik e kwazyè k ap mande pou ke yo ta vin enstale yo otou d'Ayiti, se de bagay inimajinab. Donk sa vle di ke se, jodi a peyi a p ap benefisye, Ayisyen ap soufri, Ayisyen pa gen lajan, Leta ap fè mandisite, alò ke yon Leta pa gen nesesite pou l ap fè mandisite, e notamman Leta ayisyen. Ayiti se yon peyi ki sibi twòp, ki goumen twòp pou l gen endepandans li. Ayiti se yon two gran modèl. pou limanite, pou ke dirijan Leta ap avili Ayisyen, se nan mandisite ke yo rete, nan fè lonje men yo, nan lonje kou yo devan moun. Donk, nou panse ke jenerasyon ayisyen, mwen menm ansanm avèk ou e Valerio, e nou tout moun sa yo ki la, ke nou nan dyaspora, ke nan Ayiti, peyi a gen de kalite moun li pa vo yo ankò. E m panse ke se pa vante m ap vante tèt mwen, men m ap tou di nou ke gen de moun ki renmen Ayiti. Gen de moun se pou yon kou yo bezwen vin fè sou Ayiti. Gen de moun ki ka sèvi peyi a, yo anndan peyi a, yo nan dyaspora a. Kèlke pa, fo ke peyi a, sitwayen ayisyen yo, man yo leve tèt nou, reveye nou, paske tout kote ap avanse. Nou pa ka rete nan salte pou n ap viv konsa, e nan labou pou n ap viv konsa, nan mizè pou n ap viv, alò ke se nan yon jwayo ke nou ye. Se yon kado yo ban nou, se yon kado ki ka toujou fleri, ki ka toujou ban n opòtinite pou nou viv. Se yon peyi, ou sot bò lanmè a, a 33 degre, epi ou annik monte nan de zòn montanyez, an mwen de 2 zè de tan, ou jwenn de tanperati ki pa menm depase 15 degre. Se yon peyi ke, se kòmsi, m ta ka di, Bondye, lè Bondye t ap fè peyi a, li t ap jwe. E l ap gade ki pi bon bagay li ka mete la pou li enstale w nan yon kote ke o nò o sid dèzamerik, ou a egzakteman egal distans. Sa vle di ke ou nan yon pozisyon jewografik kote ke ekspozisyon jewografik ou a sèlman ba w opòtinite pou n kreye richès. Tè Dayiti, se pa pwodui l pa ka pwodui, se ankadre l pa ankadre. Donk, lè nou ta gen responsabilite deta pou fè travay sa yo, enben, se pa manje peyi a pa ka pwodui, se pa lajan moun ladan l pa ta ka genyen, se pa bèbèl yo pa ta ka fè bèbèl a tèt yo, se pa renmen Ayisyen pa ta ka renmen Ayiti pi plis. Malerezman, lefètke nou mal chwazi, donk nou peye sa chè. Mwen menm m panse ke gen anpil opòtinite pou nou pa chita ap pèdi yo. Paske nan lavi, gen de fwa, chans lan l pase, l pase yon fwa. Gen de fwa opòtinite a pase, l pase yon fwa. Fò w tann anpil tan ankò pou rejwenn li. M panse ke nou nan yon moman ase patikilye nan lavi nou kòm pèp, e nou nan yon moman ase patikilye nan lavi nou kòm moun. Antanke pèp, nou gen yon modèl pou nou kenbe, nou gen yon grandè pou nou kenbe, nou gen yon pyedestal pou nou kenbe. Men antanke moun, imen, èt imen, nou rive nan yon moman kote ke tout moun akote nou ap fè pwogrè, tout moun akote nou ap fè bèl lakay yo, tout moun akote nou ap eksplwate, ap valorize sa yo genyen, ap valorize moun. Nou menm, nou pa ka ap fè moun kouri pou nou. Fòk nou mete tèt nou an plas, fòk nou chèche tout estrateji posib e imajinab pou nou pèmèt ke jèn ayisyen an, jenès la, viv byen lakay li. Medam ayisyen yo benefisye plis respè. Pwofesyonèl ayisyen yo jwenn travay lakay yo. Kad ayisyen yo rete lakay yo. Sa k nan dyaspora yo k anvi vin envesti ann Ayiti, fò yo ka gen tout fyète lè y ap vin Ayiti pou yo pa pè. Vagabon pa ka ap anpeche moun viv nan peyi w. Vòlè ak kriminèl pa ka fè moun wont pale de pwòp tèt ou. Donk, sa nou tonbe ladan l la, peyi a tonbe trè ba. E etan done ke peyi a tonbe trè ba, l ap mande nou, mwen menm ansanm avèk nou, mesye, medam, Ayisyen yo, nan dyaspora tankou ann Ayiti, li mande nou pou ke nou resezi nou, reveye nou, e pran responsabilite nou. E m panse ke pa gen moun k ap vin fè l pou nou. Se nou k pou fè l pou tèt nou. E m panse ke m ap tou pwofite di jenès ayisyèn nan, di inivèsitè yo, di pwofesyonèl yo, di moun yo k nan dyaspora a, se moun ki fè peyi. Kèlkeswa peyi ke w wè a, kèlkeswa grandè ke w wè peyi a, se grandè moun yo, se kalite vizyon moun yo, se vizyon de grandè moun yo, se vizyon de pwòpwete moun yo, se vizyon de byennèt pou moun ki pèmèt ke de sosyete osi byen. Dans le cas contraire, chak fwa n ap pran de moun ki se lobskirantism, se vòlè, se visye, se mechanste, se rayi moun, se eksklizyon, se kriminalite, se dwòg, se kòripsyon, se enjistis, se enpinite ke yo mete devan kòm pratik de gouvènans, enben se tank y ap anfonse nou bokou plis. Se yon wont pou cha Ayiti gen moun. Epi mezanmi pou se nan eta sa Ayiti ye. Mwen m ap mache chèche moun, m ap kontinye anbete moun. M ap anbete tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye. M ap fout anbete yo, m ap anbete yo, m ap fè bri nan tèt yo, m ap chèche moun. Paske nou panse nou pa ka kite peyi a pèdi, nou pa ka kite peyi a efondre, nou p ap kite Ayiti pèdi souverènte l. Paske fòk nou aprann respekte sa k konn fè. Pèmèt ke nou mete yo an kondisyon pou yo fè, e pou yo fè byen. Paske yon peyi ou wè k ap avanse, se lè l gen kapasite pou l akimile. Yon peyi moun avanse ladan l, se lè ke yo ka fè richès ladan l. Yo pa bezwen pè pou y ap charye richès la al sere lòt kote. Jodi a, moun ki vòlè Ayiti yo, se de moun ki ekstrèmeman rich. E richès la, malerezman, l p ap sèvi Ayiti. Paske kòb sa yo sere lòt kote. Ou wè lè Madoff, ou pa konn konbyen santèn de milyon de dola ke Ayiti pèdi. E nenpòt krak ki ta fèt, nenpòt klach ki ta fèt sou mache entènasyonal la, nenpòt krach ki fèt, anben ou pa konn ankò konbyen santèn de milyon de dola ke Ayiti ap pèdi. Alò ke Ayiti, timoun ap mouri paske yo pa ka manje. Donk, nou devan yon nesesite pou ke nou chanje resèt la, nou chanje lojisyèl peyi a, nou chanje kalite moun k ap dirije peyi a, nou chanje kalite moun ki ap asire lidèchip peyi a. Gen yon jenerasyon ayisyen ki la a jodi a, avèk teknoloji de lenfòmasyon, ki entèkonekte avèk lemonn. Donk, li pa ka ret kontinye nan fè nwa, li pa ka pran manti nan men moun ankò pou elektrisite. Li pa kapab ap al fè mandisite, paske nenpòt ledè l fè, lemonn wè l. Gon kalite moun jodi a ke Ayiti gen ladan l, ou wè yo kanpe nan lari a, ak tout diyite yo, ak tout fyète yo, pou yo mande kot kòb Petwo Karibe a. Paske dèt sa a, li pa posib pou ke nou pral mande plizyè jenerasyon pou yo peye l, alò ke pèsonn moun pa benefisye de li. Se de twa moun ki pran l, e nou konnen kiyès ki pran kòb yo. Donk, vwala de bagay ke m panse ke jenerasyon pa nou an, kouch moun ki la a jodi a, mesye dam, m dezole, men si nou pa ouvè je nou, nou pa leve tèt nou, nou pa manyen leve nen nou, enben, y ap pran nou tout pou anyen. E se sa k fè, se nou k pou fè l, pa gen moun ki pou fè l pou nou.